Yo guys, kòman nou ye? M espere nou anfòm. E si nou tande m jodi an, se paske mwen vle prezante nou yon tuto. M panse depi nou wè mwen prezante yon tuto, se paske m gen yon bagay espesyal ke m vle aprann nou e atravè tuto a. Mwen pa chwazi mizik pou mizik, men mwen chwazi yon mizik m panse ki ka enterese yon majorite. Pami anpil mizik ke Ayisyen fè pou okazyon sa a, pou mwen menm mizik sa a mwen chwazi fè tutoryèl avèk li an, se yon klasik li ye. Nou pral aprann ou kijan ou kapab jwe l avèk enstriman, swa pyano oubyen gita. Ok, nou pral montre ou tout akò ki gen anndan mizik lan e chak pati yo separeman. Answit nou pral mete tout ansanm pou nou wè kisa sa bay. Ok, mizik sa gen pou tit Pou manman m. Ok, se yon mizik ki pase de prezantasyon, jan nou sot di l nan entwodiksyon an. E Pou manman m se yon mizik gwoup Zenglen te sòti nan yon albòm an 2002 ki te gen pou tit Do It Right. Ok, pou nou kòmanse, nou pral demonte mizik la. Ok, nou pral fè mizik lan fè plizyè pati, jis pou nou kapab ba ou chak pati yo, ki akò ki genyen anndan yo, oubyen ki akò ki nan baz akonpayman chak pati yo. Ok, si nou dwe kòmanse pa le kòmansman, nou dwe kòmanse pa entwodiksyon an. Ki pati nou konsidere kòm entwodiksyon an? Se sa. Ok, dabò nou pral idantifye sou ki tonalite mizik sa jwe e ki akò ki anndan entwodiksyon. Tonalite mizik sa se fa majè. Ok, fa majè se sèl gam dyatonik majè nan sèk dè kat lan ki genyen yon grenn nòt altere. Lè nou pale de yon nòt altere, nou pale de yon nòt swa ki dyeze oubyen ki bemolize. Nan ka pou fa majè lan, se si bemòl ki se katriyèm degre nan gam nan oubyen katriyèm nòt nan gam nan. Pou baz akonpayman ki fè entwodiksyon mizik sa a, n ap jwenn li repati konsa. Fa majè, do majè, re minè, si bemòl majè, fa majè, sòl majè, si bemòl majè. Ok, kounye a nou pral jwe entwodiksyon an pou ou. Nou pral fè menm baz akonpayman an avèk melodi a ansanm. Ok, ou pral tande kijan entwodiksyon an l ap pase. Ok, dezyèm pati nou idantifye nan mizik la, se refren an. Ok, nou rele pati sa refren paske li repete plizyè fwa nan mizik la e se an kè. Ok, nou di sa se refren an. Nou pral wè ki baz dakonpayman ki jwe pou refren an. Fa majè, si bemòl majè, do majè, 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 fa majè. Ok, an nou pase refren mizik lan sou baz dakonpayman sa pou nou wè kisa sa ap bay. Depi m piti m separe, se pa avè w mwen leve, se pa avè w mwen grandi, tout sa se vwa lavi. Depi m piti m separe, se pa avè w mwen leve, se pa avè w mwen grandi, tout sa se fòt lavi. Ok, twazyèm pati nou idantifye nan mizik lan se verse lan, sa nou rele kouramman stwòf la. Ok, ansanm nou pral wè ki baz dakonpayman ki itilize pou verse mizik la. Ok, ann swiv ansanm. Fa, do, re minè, la majè, si bemòl majè, fa, do. N ap repete menm mouvman an, fa, do, re minè, la majè, si bemòl majè, fa, do. Ok, se menm mouvman sa n ap. n ap fè jiskaske stwòf la fini. Ok? Ok, kounye a nou pral eseye mete melodi stwòf la oubyen verse lan chita sou baz dakonpayman ke nou sot bay la. An nou swiv ansanm kisa sa ap bay. Une étoile de midi, un soleil de minuit, konsa m santi m depi manman mwen mouri. Li t ale Miami pou l al chèche lavi, depi l rive se redi l ap redi. Maladi lanati, sibitman li mouri. Chans pou mwen ti frè m youn te gentan pati. Men sa pa anpeche ke nan vi nou li manke. Moso manman w pap janm kab ranplase. Ok, lè nou rive la, nou idantifye yon pati nan mizik la ke n ap rele bridge, oubyen pon an kreyòl ou an fransè, ki se yon pati yo souvan mete nan mizik yo pou asire yo ke gen yon lyezon antre de pati ki paralèl nan mizik la. Lè nou pale de de pati paralèl, sa se de pati ki diferan yonn de lòt, swa du point de vue harmonique ou du point de vue mélodique. Ok, baz akonpayman nou idantifye pou bridge la, li repati konsa, Re minè, La majè, Do majè, Sòl majè, Si bemòl majè, Fa majè, Sòl majè, Si bemòl majè, Si bemòl majè, Do majè, Fa majè. Si bemòl majè, Do majè, Fa majè. Si bemòl majè, Do majè. Ok, nou pral pase melodi an sou baz akonpayman bridge lan pou nou wè kisa sa ap bay. Ok, nou konseye w swiv avèk anpil atansyon. Si lèzòm te konsyan denpòtans yon manman, yo ta va selebre l 367 jou long. Manman s on djòb ki san konje. Manman pa gen jou ferye. Ok, an dènye lye, nou idantifye yon pati nan mizik la ki vrèman enteresan e ki fasil tou. E se karakteristik tout mizik konpa. Ok, menm si mizik konpa li ta difisil o depa, men l ap rive yon kote ke l pral fasil, paske li pral vire swa an yon kare de 4 akò, oubyen yon triyang de 3 akò, oubyen li vire 1 2. Nan kad mizik sa a li menm, li vire an yon kare de 4 akò, ki se Fa majè, Re minè, Si bemòl majè, Do, Fa majè, Re minè, Si bemòl majè, Do, Fa majè, Re minè, Si bemòl majè, Do, Fa majè, Re minè, Si bemòl majè, Do. Ok, baz dakonpayman nou sot idantifye pou w la, se li menm ki itilize pou tout rès pati ki nan mizik la. Ok, ke se pati kote ki gen van, ke se pati kote lòt koral yo rantre e lead la rantre ankò, ke se pati kote ki gen solo, se menm baz dakonpayman sa ki jwe tout pati sa yo, jiskaske mizik la fini. Ou pral lapriyè, ou pral nan simityè, ak de bra m anlè, pa lamizè w wè, panse ak lanmò, pandan gen lavi, pa dyaman pa lò, wa va beni mwen. Li ale, rele desten ki vle frè m, siye je w, lè w wè l ale, li p ap resisite. Mèt rele kriye, l ale, se le desten ki vle frè m konsole w, lè w wè l ale, li p ap resisite, mèt rele kriye. Pral. dyaman, m ba l lò, papa beni. Li ale, se le desten ki vle frè m, siye je w, lè w wè l ale, li p ap resisite. Ok. Kòm sentèz, nou mete pou ou tout sa nou te di depi nan kòmansman tuto a pou rive kote nou ye la. Nou mete tout pati sa yo ansanm jis pou kapab mye gon ide de travay ki fèt. Ok? E se sa nou mete pou fini videyo a. Nou swete ou pran le swen pou byen travay epi pou akonpanye tèt ou. Si toutfwa ou ta vle pèfòme avèk mizik sa a, swa nan yon spektak oubyen ou vle pèfòme pou yon moun espesyalman, e deja nou swete ou bon travay e bòn pèfòmans. Tchaw! Depi m piti m separe, se pa avè w mwen leve, se pa avè w mwen grandi, tout sa se vòl lavi. Depi m piti m separe, se pa avè w mwen leve, se pa avè w mwen grandi, tout sa se vòl lavi. Une étoile de midi, un soleil de minuit. Konsa m santi m depi manman mwen mouri. Li t ale Miami pou l al chèche lavi. Depi l rive se redi l ap redi. Maladi lanati, sibitman li mouri. Chans pou mwen ti frè m yo te gentan pati. Men sa pa anpeche ke nan vi nou li manke. Moso manman w pap janm kab ranplase. Si lèzòm te konsyan de enpòtans yon manman, yo ta va selebre l 367 jou long. Manman s on djòb ki san konje. Manman pa gen jou ferye. Depi m piti m separe, se pa avè w mwen leve, se pa avè w mwen grandi, sa se fòt lavi. M pral lapriyè, m pral nan simityè, ak de bra m anlè, pa lamizè woy. Panse ak lanmò pandan gen lavi, ba dyaman, ba lò, papa beni mwen. Li ale, le desten ki vle frè m, siye je w, lè w wè l ale, li p ap resisite. Mèt rele kriye, l ale, se le desten ki vle frè m, konsole w, lè w wè l ale, li p ap resisite.